Mesye, w pa depi lè y ap fè bagay tout. M te tèlman bezwen w la, m gon bagay m bezwen jere ijan la. Sa ye la? Ou konn jodi a e 14 fevriye, 13 fevriye li ye, m di 14. Jodi a e 13 fevriye, sa vle di gon seri de mwen m pa gon goud, depi lòt jou m pa travay, kote m pral jwenn chokola m bay fanm. Chè bòdè, m pa kanpe sou anyen tou nan moman non baz. Yo, gade pou wè kòman w ka ede m jere bagay yo menn. Bagay trè senp li ye monchè. Ban m di w. Ou konn sa m te benyen pou fè pou mwen la? M gen pou m wè a manzè apremidi a la. Ti mennaj mwen an. Yeah. Pandan m pral wè a manzè, depi lòt bò a m gentan fè kalkil la, sa vle di mwen m gentan pase kote w la pou w ka jere bagay yo mwen, m di depi m wè w tout bagay ap oke. M ka jere sa monchè, bon konnen bòdè m ye monchè. M ap ba w nimewo manzè. Ou tande sa m di w la wi? M ap ba w nimewo l, lè l vin bò kote m pita, m ap ba w bri. Depi m fin ba w bri, depi w wè m bipe w, konnen manzè bò kote m nan. E kounye a ou menm w ap rele l nan telefòn dekwa pou m ka pete yon zen avè l. Oh, sa yon bèl plan li ye wi baz. Ou entèlijan anpil wi frè m. Frè sa manman w papa. M pa gon goud menn kote m pral ka bay fanm chokola, chokola vann, wè nan moman la, sezon pase yo chokola vann ba pri. Avè nenpòt 50 goud la w achte chokola. Kounye a m tande 1000 goud pou pi piti pou w achte yon chokola. 1000 peso baz e li pa fasil menm non patnè paske ou pap travay imajine w menm. Si w gen kòb pou bay chokola biznis pa w. Yo sa w ap fè menn èske w ap jere bagay yo mwen di m sa w ap fè. Ah monchè n ap jere. Bon menm mwen menm m gentan gen yon pwojè la tou patnè. Sa w ap fè? Chè m pral kòmanse bay ti mennaj mwen move jan tou a. Ay jan m wè manzè kanpe l gon jan li kanpe. Degaje w mwen tout jan w vle depi se bagay m ka ede w jere m. Non sa m ka jere l pou kont mwen. Men ok. Bon sa m bezwen m ka jere sa. Sèl sa m te bezwen depi w tande m fin wè avè w la m konnen tout bagay konkli. A pa enkyete w monchè. Mwen m ale men, sa vle di kòm mwen ti piwoulou ap souse la. Yo, pita e ben, pi pwoblèm non men. M ap tcheke w monchè, pa fè sa menm. Ok frè. Pa gen pwoblèm baz. Se, gad on mafya mesye. Se nèg ki gen may, menm si m gen may tou, men misye gen may. Tèt chaje. Ban m tou gaye lè a tou. M sèl la, se pa gwo moso k tcheke m la menn, m t ap pase yon move jounen la menn, m pa jwenn moun pou m pale, depi afè bagay kidnape sa fin fèt la menn, m pa jwenn moun pou m Waw, telefòn m ap sone la. Misye bipe m, depi w wè misye bipe m, dja m gentan konnen, ban m tou rele manzè. Se sa ok. Ki moun k ap rele m nan? M pa konnen non. Lè ou pa pran apèl la. Men cheri m pa konn kiyès k ap rele m nan non. Kòman ou pa konn kiyès? Telefòn ou telefòn pa w ou pa wè kiyès. Men cheri m pa konn Se sa m pa renmen lè moun ap ban m manti. Cheri m pa ba w manti, m pa konn nimewo a. Kòman ou pa konn nimewo a? Cheri m pa konn nimewo a, poukisa m ta pral ba w manti sa? Ou konnen bon telefòn ou pou ou pa konn nimewo a. Cheri m pa konn nimewo a. Ban m di w yon bagay. Wè, a vle di kounye a ou bò kote m nan, ou pa ka pran apèl la, e pa vre? Cheri e pa paske m pa ka pran apèl la, m pa konn nimewo a. E pa vre. Telefòn nan pou kiyès li ye? Pou mwen telefòn nan. Men y ap rele w ankò. Ou pa konn nimewo a non? M pa konn nimewo a cheri. Wè li make desconocido cheri. Ou wè kòm se mwen ki te envite w la, pran menm direksyon an pou w retounen lakay ou. Dekwa pou manman w pa di se avè m ou te ye. Ok? Men cheri ou menm ki te envite m la. Wi m te envite w la men pliske mwen m gentan wè e pa moun serye w ye dayè m pap ka fè w ta avè w. M pa bezwen gaspiye plis tan avè w toujou. Pran liy ou m pran liy mwen. Cheri men m pa konn nimewo a bebe. Kòm se wè w te wè m kanpe la, ok, al lakay ou, pou pa di m te kite w nan lari a, al lakay ou, mwen m al lakay mwen. Pa fè sa, cheri. Ou wè bò kote kay mwen ye a, pa pase la. Pa pase lakay mwen, dayè. Ok, dayè, ok, m fin di w yon bagay, m fini. Granmoun m ye, m pa nan bagay avè gaspiye tan m a moun, ok? Dja, m fin pale. Gason toujou nan fòkè. M di l m pa konn nimewo an epi, shit man. Dja misyon akonpli kounya m pral jere dosye pa m nan kounya. Pa bezwen konnen. M pral kòmanse ak Kaye aprè mwen m pral lage la mwen. Manzè yon move jan la. Epi aprè 14, love. Chay! Panse l pral egare m, m pral ba l chokola. L ap griyen dan l sou mwen. Atè m ta woule pou je l. Ki mirak pou vin la? Ok la. Pa, kanpe, kanpe, kanpe. M pa konprann ou non. M wè w chanje konplètman. M pa, e pa bo w pa ka bo m. Jan w ye a, m pa konprann ou jan w vin la. E pa nan lari a w sot pase w vin la? Wi, men pouki? Ou panse kòmsi jan w ap rive sou mwen la, m t ap janm vin bo ansanm avè w la? Kòman? Ou pa santi w gen pwoblèm? Non. A machè, vire m wè. W ap mache gade kò l, tout moun ap gad tout sa k ap pase epi l ap vin. Kòman n ye la? Kòman m ye? Sa w vin fè la? M vin wè w. Ou vin wè m mwen menm? Se pa mennaj mwen ye? E wè w te wè m la m ap deplase, tande. Kòman sa bèl? E kanpe, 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 kanpe. Wè m pa vle, m pa vle al nan bagay avè w. Si w bezwen vin kote m, w ap pran fòm ou pou vini, w ap mache tout jounen w ap vini. Gade mache. Sou mwen sa yo. Lese m ale, pito m ale. Ah bèl, vin pale. Ki bagay w ap di la? Kite m kanpe la pou kont mwen vre? Oh. E la m wè nou menm gason ayisyen kòman nou ye. Yo, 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 tann mwen non bro, sa w gen la? Wè m ap rele w. Wè m ap rele w ap fou. Monchè, m te sonje ba yo papa. Kòman w te pase menm? Kòman w pase menm? Tout bagay ok papa. Monchè patnè m pase kay. Kote m jwenn kòb m nan pral achte chokola bay fanm? Nan jodi 13 fevriye tout gentan ap vin fè pwojè m tande w pral byen pase avèk m. Ann ale papa. Timoun ann gen ann al bwè kleren blanch nou avèl papa. Ah ni kòb menm pou n bwè kleren. Yo ta.